Direktè Pwason, 10 è di swa, vil Kap Ayisyen, nou wè w nan lari nan Kap Ayisyen, nan ki objektif? E objektif la senp, e nou vini la, sa n te di moun yo, nou te di moun yo ke kote ke nou kase a, si gen asfalt, se asfalt n ap mete, si gen beton, se beton n ap mete. Sa vle di tout moun wè la aswè a, li 10 è di swa, kote ke nou la, nou kòmanse nan ri 24, 24 H, kote ke nou kòmanse mete asfalt, pou ke kou fèt la pral rive, pou moun yo kapab jwenn satisfaksyon ke nou t ap di yo a. E nou fèk kòmanse, e aswè a la n ap fè ri 24, e n ap fè ri 22, epi n ap kontinye avan fèt la pou nou kapab satisfè moun yo. Sa k fè se le aswè, nou wè 10 è di swa, lè sa n ap travay? Aswè, paske pou n evite blokis, e kote tout moun yo konnen tout moun ap okipe okipasyon yo. Nou pa vle bloke okenn moun nou menm, nou vle pou tout moun kapab fè tout sa yo gen pou yo fè. Nou chwazi asfalt le pli souvan, nou mete l avèk 10 è di swa, lè ke pa gen anpil machin nan lari a, lè sa a, nou fè l pou n pa bloke okenn moun. Nou pa vle kontinye bloke moun. Èske lòt zòn yo ka gen espwa y ap jwenn menm satisfaksyon sa a? Se menm bagay la, kote n te retire asfalt, n ap mete asfalt, kote n retire beton, n ap retire beton, kote n te retire adoken, n ap mete adoken. Mèsi, Direktè.